chache, li te kay yon dam yo mete l deyò, depi lè a m pa janm ka wè l. Je w pa tonbe sou li mwen? Kòman l rele menm? Li rele Sara. Nou gen lontan n ap chache l. Nou pa janm ka jwenn li. Serye? Wi. M pa kwaze yon moun konsa sou wout mwen. Ebyen, m ap ba w nimewo telefòn mwen, si toutfwa je w ta tonbe sou li, w a jis rele m, w a fè m konnen kote l ye. Ok, dakò, pa gen pwoblèm. M kapab mete l. Men li. Dakò, non an? Master. Byen dakò? Ebyen ok. Dakò. Nan yon lòt fwa. Ya. Èske pa tifi sa sè m nan t ap bay bonbon avan? Antouka, m ap swiv pou m wè. Oh, Gaël. Wi, kòman w ye? M anfòm, wi, ou menm? M anfòm. Antre non. Chita non. Sa k pase menm? Ou konnen pitit, nou la, nou poze. Bon, Gaël, depi lè m fin esplike w bagay la, ou pa janm vin ankò. Ou te di m manman w te rele w, men ou pa. Bonswa. Salut. Kòman w ye? M trè byen, gras a Dye, vous? M anfòm wi. E pa depi lè nou te kwaze avè w la m pa janm wè w ankò. W te di m ap rele m ou pa janm fè sa. Bon, telefòn mwen te vin arive gen yon ti pwoblèm, e sa k fè ou pa t janm tande m. Men m vin arive ranje l. Bon, ou vrèman bèl wi. Mèsi. Depi lè nou te kwaze sou plaj la, m toujou sou plaj la, m pa janm wè w. Bon, jodi a m byen kontan rankontre ansanm avè w. E pa fòt mwen ki fè m pa t gentan tounen sou bagay sa avè w, ki fè m pa t vin lakay ou tou. Men poukisa w pa mande manman w sa oubyen sè w lan? M poko vle rive sou sa avèk manman m non. Men, m te pale sa ansanm avèk Meili, li pa ban m yon bon repons ditou. Li di m konsa, o si m te konn jan papa m t ap maltrete manman m, m pa t ap mande pou papa m. Men avèk tout sa m di l, li pa janm kapab tande. Antouka, m pale ansanm avè l, men petèt lè m fin vire a l gen dwa, konsa gen dwa al chèche l. M pa konnen. Ebyen Leïka, si manman w pa ba w papa, ou pa gen papa, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm. Oh! Bon tout timoun yo gen papa. Epi sèl mwen ki pa gen papa kounya la wap vin di m pa bay tèt mwen pwoblèm. Si se te ou menm ou pa tap gen pwoblèm? Antouka pitit pa konn fèt san papa. Manman ap degaje l li banm papa m ok. Enben ok ann kite sa. Ey Leïka e pa yon trèt ou te ye, m pat panse sa pou ou menm non. Pou renmen ansanm avèk Kervens ou pa janm di m sa. Epi mwen menm tout bagay mwen pou m esplike w. Epi kiyès moun ki di w konsa e mennaj mwen li ye jiskaprezan se koze lap koze ansanm avèm wi wap vin di m ta fè kapris sot ap vin di m tout bagay sa yo e koze lap koze avèm tande dayè m poko reponn li m gen pou m sot deyò a tou. Leïka, chak kote m pase m tande yap site non Leïka renmen ak Kervens se pou wap banm manti epi mwen menm tout pawòl mwen pou m eksplike w Leïka ankò sèl sa m te ka di w si w pa pran byen ansanm ak Kervens ou an anfen m ale. Kòman w ale a? Bon ap pale ansanm avè m w ale ebyen si w te vini ou se yon trèt trèt. M pa dwe melanje a sa ok. Esa. Oh! Jan m wè a la, fò m veye zo m ansanm avèk Gaël wi, paske poutèt Kervens sa, li ka tiye m. Epi, m gen pou m sot deyò a la pou m al wè Kervens pou l ban m plis enfòmasyon de sa, pou m konn kilè m te reponn li anvan m sòti. Chérie, se pa tout mwen non. E Bondye ki te voye m sou plaj la, ki te fè pou m te rankontre avè w. E vre? Ebyen m prese la wi, ou pa gen telefòn, m ta retounen ba w nimewo a, n a pale? Wi cheri, pa gen pwoblèm non. M ap ba w telefòn. Ok, mèsi cheri. Depi jodi a m ap kòmanse ekri, rele w pou m mande w kòman w ye. Ebyen m ale wi, kòm ou gen nimewo telefòn mwen, n a pale. Shit man. Nèg la di m e bò simityè a pou m vin tann li men. M vin tann li, li pa janm vini. Oh. Woy, gad yon chalè. M chita deyò a m pran ti van. Bonswa Kervens. Bonswa Leïka. Bon, Kervens, kòman lang ou fè long konsa? W ap pale ansanm avè m, ou poko menm reponn mwen, ou tou gentan ap mache fè m konnen ou se mennaj ou. Ebyen cheri, kisa pou m ka esplike w? M ap tande w kounya wi, kòm ou di m chita pou pale, m ap tande w. Bon cheri, kòman m kapab di w? Mwen te wè ti zanmi w lan t ap pase, li jis apwoche m. L apwoche m, li di m konsa, l ap pale, li di li renmen m. Pou m kapab retire l sou mwen, mwen di l mwen gen mennaj. Lè l mande m kiyès ki mennaj mwen, mwen di se Leïka. Oh, bonswa Fabou. Oh, Diani, kòman ou ye pitit? Anfòm. Oh, oh, dat m pa wè nou, cheri, chita non. Ah, nou la. Madanm Fatou, da Sherley m vin met lakay ou an la, paske m pral dèyè Sonley. Se vre, men pa gen pwoblèm. Mwen tou m te gen pou m sòti, m ap oblije tann ou vini pou m ka sòti. Enben ok, mèsi anpil. M ap vini tande chouchou. M p ap pran tan. La chérie. La chérie. Kòman ou ye? Mwen byen, ou menm madam Fatou? Mwen byen wi. Manman w pa di kite w la. Ou pa bezwen pè. Ou mèt alèz avè m. Si w bezwen yon bagay, ou mèt mande m li. M prè pou ou. Kòman fè se mwen menm ou chwazi di ki mennaj ou? Tandiske se pale w ap pale ansanm avè m, dayè m poko reponn ou menm. Kòman fè ou di Gaël konsa mwen se mennaj ou? Sa k di w m pa gen mennaj? Epi Gaël li menm, li twòp e ou l al mande renmen? E pa fanm li ye ankò? Dacheli, e manmi w te gentan ba w manje? Wi. Ou konnen timoun toujou gen ti defo, timidite. Ou pa bezwen timid, ou mèt alèz ansanm avè m. Si l pa t gentan ba ou, mwen gen la pou m ka ba ou. Mwen pa bezwen non, madam Fatou. Bon cheri, wè, menm mwen menm m trè etone de sa k te rive a. Konprann? Li jis apwoche m, li di m sa, men mwen m sezi. M trè etone de sa. Antouka, pou m evite, lè w wè m sou wout mwen, pa rele m. Bliye si gen yon moun ki te rele Leïka, oke? Bon cheri, e ou m renmen ou di lè m wè w pa rele w. Wè, ou chita bò kote m lan, m santi m yon lòt moun cheri. Men fò w ka konprann yon moun ki renmen w. Konprann kisa? An, jan w ap pale a la ou vle m konprann ou? Pandansetan w ap mache fè moun pou mwen ke mwen ansanm avè w, san m poko menm fè sa, e mwen te wè la m rive kote w. M retounen menm kote ankò Bondye m pa konn ki chwa fè pou mwen jodi a. Madam, silvouplè ou ka vin kote m? Ey tifi, sa pou fè m? Silvouplè, silvouplè, vin kote m silvouplè madam. Men mwen tifi, sa pou fè m? Silvouplè madam, ou ka fè m kado yon bagay? Malgre lòtrejou m te rele w, ou te frape m tandiske m te pran yon bagay. Silvouplè, jodi a ka fè m kado yon bagay? M byen kontan. Ou te konnen lè w te rele m nan, m te frape w. Bon, jodi an w ase sanwont ou rele m ankò. Bon madanm, ou te mèt frape m, ou te mèt fè m sa w vle, paske san m al avè w anpil m pa konn sa k pase la, depi m wè w pase la fòk m rele w. San al avè m. Gad yon tifi lèd frekan, l ap vin di san l al avè m. Gade tifi kontwole w tande avè san w al avè m nan. Men madanm, poukisa w deja fè m sa? Lè w wè m ap pase la, pa rele m, pa kanpe m sou wout mwen. Men m te ka ti sè w tou, poukisa w oblije? Se moun mwen ye, se moun ou ye tou. Ou te ka ti sè m, ti sè m ki t ap nan eta w. Dezyèm nan bon jodi a wi. M santi m beni. Si m pa t vini m ta regrèt. Mwen vye sèvant konsa. An, malgre tout sa m fè w, ou di depi m ap pase la w ap toujou rele m. Men kòman w fè sanwont konsa tifi sa? Hein? Ou p ap kite sanwont? Èske ou p ap kite sanwont? Mezanmi sa oh!